Bon nouvèl pou lapolis, jounen jodi a la menm, ebyen, Léon Charles ki se DG PNH la te gen chans akeyi tokay li polis nasyonal kolonbyen yo ki pral ede yo ranfòse kapasite inite anti-kidnapin yo pou yo kapab fini avèk dosye kidnapin an Ayiti. E se gras avèk sipò DEA ki se Depatman Deta Ameriken an ki lakòz entèvansyon sa li menm li fèt. Men, l ap enpòtan tou pou konnen kisa ki kòz moun yo chwazi pran desizyon sa. Poukisa se Kolonbi yo chwazi? Ki rapò Ayiti genyen ansanm avèk Kolonbi? Kisa listwa di sou Ayiti ansanm avèk Kolonbi? Medam, matmwazèl e mesye, koze yo anpil, donk ou konnen gen yon ekspresyon ki di, yon pèp ki pa konn istwa l kondane pou l reviv li. Men jounen jodi a, ou pral konnen ki lyen Ayiti li menm li genyen ansanm avèk Lakolonbi. De tout fason, rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, m pral ba w tripotay yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abòne e mèsi tou paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Antre nan dosye ki konsène nou. Medam, matmwazèl e mesye, jounen jodi a la, ebyen sa k pase? Gen yon ekip sòlda kolonbyen ki ateri nan peyi Dayiti. E sesi, DG PNH la t al akeyi tokay li yo. Men, èske nou sonje tou majorite sòlda ki nan lame Dayiti jounen jodi a, ki kote yo te fòme yo? Ebyen, se an Kolonbi, Ekwatè, moun sa yo pran fòmasyon. Donk, kisa ki fè ke DEA li menm fè entèvansyon sa, li sipòte travay sa pou ke yon ekip sòlda kolonbyen soti nan peyi yo vin ranfòse PNH la pou yo kapab fè travay yo gen pou fè? Se kesyon sa tout moun ap poze. Men avan sa, li enpòtan wi pou konnen listwa, kisa ki lye Ayiti ak Kolonbi. Sa trè trè enpòtan. Medam, matmwazèl e mesye, lè Ayiti fin pran lendepandans an 1804, nou tout konn sa, ebyen sa k pase? Aprè lanmò Desalin, peyi a vin divize. Nou konnen Petyon nan lwès epi wa Anri Kristòf li menm nan lenò. E istwa rapòte yo di w ke Kristòf te toujou kenbe nwa yo nan lesklavaj paske Kristòf li menm pa t aksepte pou ke nou menm n ap fè sa nou vle, men fòse nou travay piske aprè lendepandans, peyi a te wine, tout bagay te kraze, tout chan kann boule, donk se nou menm ankò ki pou mete fòs pou ke nou releve peyi a, pou nou releve ekonomi peyi a. Donk, an se sans, Petyon li menm sa li fè, se youn nan bagay ki ta pral fè yo touye Desalin. Petyon li menm, e madanm, e Petyon te gen yon ti loulout. Si se de nos jours, Petyon ta pase grès kakawo. Petyon te gen yon ti loulout e Petyon te esteril, Petyon pa t ka fè pitit. Sa k pase, ebyen genlè Desalin te konn ap pran kèk bagay an kachèt nan bagay la. Donk, sa ki pase, men dyab ki te sou Desalin nan tou, medam, matmwazèl e mesye, se pa ti bagay piti menm li te ye non. Se sa k fè depi Desalin debou, yo pa t ap ka tiye l tou. Fòk nou konn sa. Donk, listwa rapòte, se pandan Desalin kouche sou kabann li, paske dyab ki sou Desalin nan pa monte kabann. Donk, lè Desalin leve, li jwenn li kanpe devan kabann nan, epi sa w tande a, sa k pase, l antre sou Desalin. Bagay la te tèlman fò, lè Desalin mouri, yo antere chak pati kò l on kote. Donk, bagay la pa t senp menm pou Desalin. An se sans, ebyen, aprè Desalin fin mouri, ebyen, Petyon menm li vin pran. Pa bliye Kristòf li menm, li te toujou ap frape dan le nò. E lè Desalin fin mouri, ebyen, Kristòf li menm ki te mye plase pou l vin, pou l kenbe peyi a an atandan pou eleksyon fèt. Ebyen, sa Petyon li menm li gen pou l fè, e deja l konnen e Kristòf ap bat li paske gen plis depite nan nò peyi a, ebyen sa k pase, li menm li double efektif la, se premye koken ki te genyen nan eleksyon nan listwa. Èske nou konprann? Donk se pa jounen jodi a n ap fè koken nan eleksyon non. Se depi sou premye eleksyon peyi a te gen koken ladan. Èske nou wè kote koken nan eleksyon an soti? Donk, difikilte, ou tande Jovenel te moute tèl lè, l prale tèl lè, ebyen se pa jounen jodi a bagay sa la, se depi dikdantan, depi lè peyi a fin pran endepandans, depi sou premye eleksyon ki te gen nan peyi a, ebyen, te genyen magouy ansanm ladan. Ebyen, se sa k ta pral fè Kristòf li menm soti nan nò ansanm avèk cheval li fè plizyè jou. Imajine w pou soti Okap, pou galope cheval ou pandan tout wout sa yo nèt a tout lame w pou debake Pòtoprens, ebyen sa k pase, lè Kristòf ap vini, ebyen,. gentan gon moun ki kouri di Pétion nan palè a, Christophe sou ou monchè, jan l ap vini tankou tanpèt la, m pa kache di w, si w kite l pran w l ap tou fin ansanm avè w. E pa bliye, Dessalines gon bagay estratejik ke l te fè, l te fè plis, li te mete lame a plis nan nò ke nan sid peyi a. Ou pa sonje ki valè ekip nèg ki te nan lame a ki te nan nò, zòn Machan Desalin, e tandike nan lwès li mete yon ti kal. Desalin te konn poukisa l te fè sa. Se paske l te toujou konnen nèg nan lwès se trèt yo ye, nèg nan lwès se mafya yo ye. E pa bliye majorite nèg nan lwès yo, se moun ki milat, ki gen ti koulè. Donk Pétion se yon moun ki te gen ti koulè. Donk nan nò, moun sa yo plis nwa. Se sa k fè w wè zòn Pòdepè bay anpil bèl moun nwa. Latibonit menm, m pa kache di w sa. E non sèlman sa tou, Okap bay anpil moun nwa, dan blanch, jansiv vyolèt. Donk se de nos jours ou konnen, e ras la ap vin mele ki fè w wè moun nan nò pa tèlman twò nwa. Men alepòk, on moun nan nò ou ta wouj, ebyen, e douko w ap douko. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, lè Christophe li menm ap tounen, l tou trase bout teren li, Machan Desalin. Donk, depi Machan Desalin pou jiska nan nò, rive nan dènye bout la, ebyen, se Christophe li menm k ap gouvène la, epi Pétion li menm rete nan lwès ap fè malvèsasyon, paske li te di moun yo, depi yo dakò ansanm avè l, zafè Desalin ap fòse yo pou yo travay la, li p ap nan bagay konsa. E non sèlman sa tou, li di y ap ba yo tè, y ap ba l yon pakèt privilèj, ebyen, sa k pase, li livre l zòn sa. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, akoz ke Christophe li menm, li se yon moun ki te rèd, ki pa t jwe ansanm avèk moun nan nò yo, ebyen, alepòk, Simon Bolivar li menm t ap batay pou ke yo jwenn endepandans. Pa bliye peyi Dayiti li menm se premye peyi nan Karayib la nwa ki pran endepandans aprè Etazini. Donk, an se sans, Simon Bolivar debake ann Ayiti vin kote Pétion paske l pa t ka rantre nan nò. Lè l debake kote Pétion, premye drapo, tande byen wi, premye drapo, ebyen Kolonbi a se ann Ayiti Jakmèl men mi koud. Donk, e sesi lè sa, pa t genyen Venezyela ansanm avèk Ekwatè paske lè sa yo te konn pale de la Grande Colombie. Ebyen Grande Colombie a se 3 peyi sa yo ki ansanm. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, ebyen yo al batay, epi Pétion ba yo zam, i koud drapo pou yo, e non sèlman sa tou l ba li sòlda pou yo al batay. Lè yo fin batay, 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 ebyen yo vin genyen batay la, ebyen Kolonbi li menm vin yon peyi ki lib. Lè sa se te la Grande Colombie, se aprè sa yo pral divize, ou pral wè Venezuela menm pou kont li, epi Ekwatè pou kont li, Kolonbi pou kont li. Men alepòk se te la Grande Colombie ki te genyen peyi sa yo andedan yo. Dènye kouk pou touye koukou a, kote nèg yo pral bay Ayiti premye souflèt, se nan kongrè Panama ke yo te eksplike nou lekòl. Ebyen, premye kongrè sa, yo pa envite Ayiti ladan, tandike kiyès ki t ap òganize l, se te Simon Bolivar menm ki te vin ann Ayiti, vin chache minisyon nan men Pétion, ki t al ede l batay, epi lè kongrè a, lè kongrè Panama, sa k pase, yo pa envite Ayiti ladan. Poukisa yo pa t envite peyi Dayiti ladan? Donk, jis avan nou di w poukisa yo pa t envite peyi Dayiti, men li enpòtan tou wi pou w konnen ki valè peyi ki te patisipe nan Kongrè Panama. Ebyen, Kongrè Panama, se te Grand Kolonbi ki te genyen Ekwatè, Kolonbi, Panama ak Venezyela. E non sèlman sa tou, te genyen Pewou, Meksik, Pwovens Ini Amerik Santral, te gen Gwatemala, te gen Ondiras, Nikaragwa, Kostarika, Ajantin, Chili, Brezil, Angletè, Peyiba ki te voye 2 obsèvatè, ansanm avèk, men Etazini li menm, fon jan li rive an reta, se sa k fè, trete yo te siyen an an 1826, bagay sa a, Kongrè a ta pral mal pase, donk li t ap vin yon echèk pou Simon Bolivar. Poukisa ke yo te fè Kongrè Panama? Yo te kreye Kongrè Panama pou ke tout peyi yo menm ki andedan Amerik la kapab ini yo, e non sèlman sa tou, pou yo kapab gon echanj antre yo, pa bliye komès pou yo ka vann antre yo, puiske nou sonje dekrè Monroe a li te di L'Amérique aux Américains. Donk, an se sans, Bolivar li menm te pran desizyon sa, akoz ou konnen ke peyi yo a menm li te plis kolonize pa Espanyòl avèk Angletè. Donk, an se sans, tout peyi ki nan Amerik la, li envite yo pou yo vini nan dosye Kongrè Panama. Donk, kisa ki fè yo pa t envite peyi Dayiti ladan? Ebyen, sa ki pase, Simon Bolivar eksplike se paske Ayiti pa gen okenn rapò avèk bagay konsa. Paske nou pa pale menm lang. Pa bliye, dènye kolonizasyon nou pran se Lafrans. Donk, nou te yon koloni fransè. Sa vle di ke nou vin gon kreyòl fransize antre nou e yo menm se espanyòl, anglè. Sa vle di, kongrè yo a yo di w pap konprann anyen ladan. E non sèlman sa tou, medam, matmwazèl e mesye, sa k pase, sè ke Simon Bolivar te rasis. Donk, pa bliye tout peyi sa yo ki nan Amerik la, majorite ladan yo se ti nèg po blanch. Donk, an se sans, nou menm, antanke premye peyi nan Karayib la nwa ki batay, ki pran endepandans nou, e non sèlman sa tou, nou ede yo batay pou yo pran lendepandans, ebyen, sa yo remèt nou kòm rekonpans, yo di w pap ka patisipe, non sèlman dosye lang, e non sèlman sa tou, kote bagay la grav, sè ke koulè po w, ou pap ka patisipe tou. Donk, an se sans, sa se te premye souflèt yo te flanke nou. Donk, se depi la a pou nou wè jounen jodi a, men ki kote nou t ap ye, paske malgre w ede yo, nou kapab konprann se depi nan tan lontan ti nèg po blanch pa t janm renmen ti nèg tèt grenn. Donk, si nou vle konprann, n a konprann sa k ap pase jounen jodi a. Men, bagay la te tèlman grav kounye a la, lè Petyon li menm fin ale epi kiyès ki vin monte? Se prezidan Bwaye, donk nou sonje ki valè dega Bwaye li menm li fè, l fèmen lekòl, li okipe Repiblik Dominikèn. Se youn nan bagay ki bay Repiblik Dominikèn raj ki ta fin avè nou pa bò isit. Donk listwa yo bèl mèdam, matmwazèl e mesye, men yo tèlman ba nou manti nan listwa peyi Dayiti, se paske yo konnen si nou konn istwa nou, Ebyen sa k pase n a leve kanpe n a moun men gon ekspresyon ki di yon pèp ki pa konn istwa l kondane pou l reviv li ebyen se sa n ap pase jounen jodi a se paske nou pa konn istwa nou ki fè tanzantan n ap reviv li menm jan an donk sa ki pase kounye a lè ke nèg yo malgre tout sa yo fè yo pa rekonèt ke Ayiti te ede yo ebyen sa ki pral pase yo pral gouvènman ayisyen an pral mande gouvènman Kolonbi a pou ke yo dedomaje yo e yo te akoz yo te ba yo zam avèk minisyon pou yo al batay. Ebyen yo te kalkile yon total de 70 mil pyas, lè sa se te pyas, kòm ak de grandè epi tou kòm mechanste yo te fè paske Ayisyen li menm te batay pou ede w men fòk ou gen larekonesans sispann di m la reconnaissance est une lâcheté lè w moun ede w batay lè w moun touye vè nan vant ou lè w moun ede w jwenn libète w fòk ke ou rekonesan anvè l donk medam matmwazèl e mesye Ayiti te ede Bolivi batay donk jounen jodi a nou ka konprann kòman istwa li menm l ap mache. Men, gon bagay pou nou soulinye tou, medam, matmwazèl e mesye, pa bliye, Ayiti te ede Kolonbi batay, la grande Colombie pou m byen di, ede l batay pou l jwenn endepandans, men se pa t ede l batay pou ke l te chase kidnapè k ap simen latwoublay andedan peyi l. Donk, kounye a la, èske bagay la pa vin on sigarèt a de pwent ki nan men nou, menm jan prezidan Jean Claude te di l? Donk, si ke nou te gen kapasite sa a, tande byen, si ke n te gen kapasite sa a pou n fin pran endepandans, e sesi nou kanpe nou ede lòt batay, nou travay pou n monte ekonomi peyi nou, jounen jodi a, kisa ki pase nou ki fè se bak n ap fè, se nan lesklavaj n ap tounen? Se kesyon sa pou chak dirijan yo menm yo ta eseye poze tèt yo pou yo fon otokritik pou yo wè si se konsa Desalin te konn aji, si se konsa gran zansèt nou yo Kristòf yo menm yo te konn aji ebyen peyi Dayiti t ap toujou yon koloni fransè. E m pa kache di w se pi move peyi wi ki te kolonize nou, Lafrans. Gade byen pou nou wè. Depi se peyi ki te kolonize pa Lafrans ki batay ki pran endepandans yo, m pa kache di w, pou pase a l ap difisil. Pou ta bon pou yo ta kanpe avè w pou yo devlope w fò w ta toujou rete yon pwovens de Lafrans. Donk si Ayiti li menm pa t batay kòm zafè esklavaj la li menm li tèmine, men si Ayiti pa t batay pou te endepan pou l te jwenn endepandans pa l, donk yo te rete akwoche ansanm avèk Lafrans, ebyen jounen jodi a medam, matmwazèl e mesye, m ta sèlman bezwen yon paspò pou m al Lafrans, paske m t ap yon ti fransè otomatik, puiske mwen se yon pwovens de Lafrans. Donk Ayiti t ap yon peyi d'outre-mer. Èske nou konprann sa k pase a? Men gras swa randi a Dye, ebyen ansyen moun nou yo, brav sòlda nou yo te kanpe yo batay pou ke yo kapab jwenn endepandans pou te kapab mete nou lib. Men jounen jodi a, kisa nou fè avèk endepandans sa a? Kisa li itil nou? Se kesyon sa pou nou chak ap poze tèt nou. Donk kote yo sakrifye istwa nèt, se kòman fi sa rele ankò? Defile, yo te di ki te bwote kadav Desalin nan. Poutan manti non. Manti non. Imajine w pou yon papa nasyon ta mouri pou valè sòlda Desalin te genyen ki te kanpe ansanm avè l, li te gen Kristòf ki vin ranplase l, epi se yon moun fou ki ta pral antere Desalin. Monchè, m pa kache di w blan ba nou. Nou ba nou ase. E kote bagay la tris, se ke depi lekòl yo kòmanse fout nou manti. Nou pa ta ka bon. Donk manti a tèlman ankre nan nou. Kit ou wè frè denstriksyon kretyèn ap bay liv istwa. Manti! Manti! Men kote bagay la grav se ke nou tèlman pa respekte moun tou, nou tèlman vin inyoran, donk tout granmoun yo mouri avèk tout sekrè nan tèt yo, fè nou menm nou pa gentan konn anyen nan istwa nou, e nou tèlman kòmsi nou anlè, mon popo papa blan, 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 eyy fout, blan, enben nan blan blan enben men ni nou jwenn sa n t ap chèche a. Donk jounen jodi a nou kapab remake. Donk sektè pwotestan k ap di, tanpri papa blan, silvouplè ou p ap tande sa ankò, kite n fè yon dènye ti tranzi, kite n fè ti tranzi sa, ou p ap tande bagay konsa ankò, non, non. Oh men c'est quoi l'histoire? C'est quoi l'histoire? Donk pou dat n ap fè depi 86 pou jiska jounen jodi a, ki kote l mete nou? Donk mwen panse fòk omwen nou te kapab gen konsyans, men ondirè, medam, matmwazèl e mesye, Sou 10 Ayisyen se 3% ki gen konsyans. Ann kite sa la pou n pa fè zen. Ann kontinye nan dosye sa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, sa se te istwa Ayiti ansanm avèk Kolonbi, la grande Colombie. Donk, se aprè sa yo pral divize, Ekwatè pral on peyi pou kont li, Venezyela pral on peyi pou kont li, e non sèlman sa tou, ebyen, Kolonbi li menm pral on peyi pou kont li, men alepòk se te la grande Colombie ki te genyen ladan l Ekwatè, Venezyela ansanm avèk Panama. Bon, fò m di nou tou, jounen jodi a, ebyen, medam, matmwazèl e mesye, fò m di nou, pou jounen jodi a, ebyen, Kolonbi gen yon lame ki si fò. Ebyen, lame sa li menm, li genyen ladan l 235 538 gason. Tande byen wi. Li genyen yon total de 235 538 gason. Gason ki byen fòme, gason ki gen gason nan gason yo, gason ki ka batay. Men nou menm pa bò isit, nou sonje nou te kraze lame Dayiti, nou vin a lapolis kounye a, jounen jodi a, wè, nou bezwen lame. Men kisa nou vle atò? Donk, sa vle di ke a chak chèf ki monte, yo vin avèk gwoup pa yo, yo vin fè wè tèt yo, kisa yo ka fè. Donk, se la n ap kòmanse konprann ke pèsonn pa t ap travay pou peyi depi apre endepandans, depi nan premye eleksyon an, te deja gen fwod ladan. Donk, enterè pou peyi a, genlè se sèlman Desalin avèk, kòman jenòm nan rele ankò, Wa Kristòf ki te genyen l. Men ti milat, se depi lè sa pou n wè ki mizè n ap pase anba men ti milat, anba nèg cheve siwo, paske yo toujou gon dènye estrateji pou nou. Ret veye. Donk, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, plizyè sòlda kolonbyen debake ann Ayiti pou vin ranfòse sistèm k ap mennen ankèt sou dosye kidnapin nan. An se sans, èske m ka di Ti Lapli pral gen pwoblèm? Èske m ka di gang nan Gran Ravin pral gen pwoblèm puiske Dominiken li menm kanpe nan prent tè a, li sansib a la gachèt, donk e deja yo gen plizyè inite ki spesyalize pou demantle gang pou antre vin pran 2 dominiken yo. Donk, èske se pa yon bouji ki limen dèyè Ti Lapli ki fè l fè aksyon sa, puiske nou sonje l te klè, l te kanpe l deklare l ke li menm se planifè. Donk se kidnape yo kidnape moun pote ba li, li kenbe epi l fè lajan. Donk, an se sans, èske l pa t ap enpòtan pou nou jwenn Ti Lapli vivan pou ke li bay sous moun sa yo ki vin fè plan lakay li a? Sa trè trè enpòtan. Donk, an se sans, e si koze sa yo devwale, tanpri souple pa di m se pèsekisyon politik. Men si n ap fè peyi, fòk nou aksepte fè peyi. Jounen jodi a, nou gon lapolis ki vrèman vilnerab, trè trè vilnerab. Donk, Kòm ou konprann se lòt peyi k ap soti kote yo soti pou vin ede w batay avèk menm moun ki lakay ou ankò, sa vle di se nivo de bestial la y ap pwouve nou kijan nou bèt. Non, an menm tan yo vin ede nou an, wi se byen paske n ap resi fin avèk gang sa yo, donk Babekyou m pa kache di w bagay la p ap dous nan men w tou non frè. Donk, ki vin ede batay, sèt, e sesi y ap fè 3 mwa. Donk, pandan 3 mwa sa, Dosye eleksyon pral lanse tou. An se sans, nèg ki panse yo pral boule sant de vòt yo. Bagay la pa bèl menm non. Ala ti nèg chanse se Jojo mesye. Humm. Ann kite sa la pou l pa fè zen. Donk, medam, matmwazèl e mesye, bagay la on ti jan parèt ridikil pou wè se lòt nasyon k ap vin ede w batay ki bò sou menm bout teritwa w la. Lè Ozetazini bezwen sòlda pou l voye nan batay, se pa lakay li non. Li jere pwoblèm li lakay li wi. Se lè l pral nan lagè avèk lòt peyi epi yo konn prete kèk sòlda nan kèk lame, bon grenn sòlda voye al batay wi. Men jounen jodi a, si yon lòt peyi ap batay, kiyès n ap pran nan pa nou an pou nou voye ale bon? Kòm nou konnen tou, majorite sòlda ki genyen ann Ayiti jounen jodi a nan lame a, ebyen se Ekwatè ansanm avèk Kolonbi yo antrene. Siman yo gen menm potansyalite ansanm avèk lòt sòlda ki nan lame a. Men kòm yo di nou se yon ekip sòlda ki spesyalize nan dosye ankèt, e non sèlman sa tou pou dosye kidnapin nan, donk depi nou wè sòlda pou dosye kidnapin, nou wè Gran Ravin, nou wè Lanmò 100 Jou, nou wè Vilaj de Dye, donk mesye sa yo on ti jan sible. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, pral gen zen lòt semèn. Ebyen, sòlda sa yo menm, yo ap la pou yo fè 3 mwa, selon DEA, ki se Depatman Deta ameriken an, ki bay moun sa yo sipò pou yo kapab vin fè jan de ankèt sa yo nan peyi a e mennen dè operasyon, poukwa pa, pou ke nou kapab fini avèk dosye bandi a. Kòm nou konnen yè nan dyalòg ki te genyen an, yo di yo pa vle tande dosye bandi ankò nan peyi Dayiti, bagay sa ba yo tèt fè mal paske popilasyon li menm li bezwen jwi dwa l e non sèlman sa tou, li bezwen viv an sekirite menm jan Lachin di l ebyen nou pèdi espwa ebyen li vle wè lespwa blayi sou vizaj chak grenn Ayisyen. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w te pran tan w, ou te pran san w tou, ou te ret tande ti istwa a e non sèlman sa tou, ou te apresye travay la, ou kite kòmantè pa w, sa fè nou plezi anpil. Donk, si w konnen plis sou listwa peyi Dayiti, pa bliye kite kòmantè pa w, sa ap itil nou anpil, puiske ou se Ayisyen, mwen se Ayisyen, mwen m ka konprann yon bagay nan istwa, ou ka konprann yon bagay nan istwa. Men ansanm, ann kolabore pou nou kapab fè nouvèl jenerasyon sa k ap vini an konn istwa l, paske yon pèp ki pa konn istwa l, li kondane pou l reviv li. Men si nou konn istwa nou, lè sa a, n ap konn kote n te sòti, ki kote nou ye jounen jodi a, e kisa nou espere, kisa n ap fè, ki travay n ap fè pou nou kapab gen yon bon demen. Rete la, pa deplase. Donk aktyalite a konsènan peyi Dayiti, gwo pwen an se prezidan Jovenel Moïse ki pran lapawòl yè lendi 22 fevriye 2021 devan Konsèy Sekirite Nasyonzini aprè dènye rapò BINUH ki se Biwo Entegre Nasyonzini pou Ayiti. Entèvansyon prezidan Jovenel Moïse la, enben nan entèvansyon sa a li lonje dwèt sou opozisyon an, li di ki pa vle al nan eleksyon e ki vle pito yon tranzisyon, yon tranzisyon li menm li di li pap kite rive nan peyi a. Li denonse tou sa l rele yon gwoup oligark kòwonpi, se yon mo ki retounen anpil nan diskou prezidan an, e prezidan an pwomèt ke ap gen eleksyon nan peyi a, eleksyon an septanm, epi yon referandòm an jen, kontrèman avèk kalandriye elektoral la. Donk yon entèvansyon ki pwovoke anpil reyaksyon, anpil ladan yo defavorab, konsènan prestasyon prezidan an nan okazyon reyinyon sa, yon reyinyon Konsèy Sekirite a non an gwo, men ki pa on wo nivo. Nou ap rejwenn pwofesè Fernando Estime ki son spesyalis nan relasyon entènasyonal ki pral di nou dabò, pwofesè Fernando, di nou dabò ki enpòtans yon reyinyon konsa genyen pou diplomasi ayisyèn nan? Bon, se yon reyinyon ki fèt nan kad Konsèy Sekirite a. Alò, m salye tout oditè yo, m salye w Jacquelin. Nan kad Konsèy Sekirite a, paske Ayiti gen BINUH ki prezan, ki se biwo entegre a. Enben, sekretè jeneral la, ki se premye fonksyonè òganizasyon an, ki alatèt sekretarya jeneral, ki se yon ògàn Nasyonzini, donk yo toujou mandate l pou l bay yon rapò sikonstansye sou jan bagay yo ap evolye nan peyi a, pou konnen si gen pwogrè k fèt e pou kisa lajan an depanse tou, piske lè w tande biwo yo ann Ayiti, ou tande gen misyon ann Ayiti, gen lajan k depanse, gen kòb ki depanse, donk fò w bay rapò pou moun konnen èske kòb la byen depanse tou. Ebyen, sekretè jeneral la redije rapò l, ebyen se rapò sa ke yo t ap prezante. Men jeneralman kèlkonk, lè y ap fè tip de rapò sa, se pa yon bagay ki gwo gwo tonton bagay li ye reyèlman. Se gen de lè l konn fèt, menm ann Ayiti, se dènye liy li ye nan laprès. Pou m ka di w, alepòk gen Minustah, gen Minijis, se dènye liy li ye nan jounal la. E se lè y ap pale de vòt sou renouvèlman manda a, ou gen dwa wè l nan 3 premye, 4 premye tit nan jounal la. Men afè diskite sou rapò la, se pa menm yon bagay ki yon gwo gwo aktyalite. Sa k fè jeneralman kèlkonk, se de moun ki an pòs lòt bò a, ke swa reprezantan pèmanan, oubyen gen de lè e pa menm li menm, se adjwen yo konn voye ale defann pozisyon Ayiti, di ki opinyon Ayiti genyen sou rapò sa, kisa yo panse ki bon ladan l, kisa yo panse ki yon ti jan twò fò pou yo. Donk se sa ki konn fèt jeneralman, e sa k fè yè gen anpil moun ki te sipri lè yo panse yo wè se yo anonse ke se prezidan Ayiti a k pral pale, vin jwenn lòt moun ki te la yo, lòt moun yo se pa moun ki gen gwo gwo tonton ran yo ye. Sètadi se de moun ki se de reprezantan pèmanan adjwen, gen ladan yo ki pa menm reprezantan pèmanan adjwen. Men sa pa anpeche ke sa fè la une kounye a nan laprès ann Ayiti aprè prestasyon prezidan an. Ebyen jisteman se prezidan an ki al moute volim nan, mete bagay la nan yon gwo gwo tonton nivo e vin jwenn li pa fòseman byen pase e li pa fòseman fèt avèk a lavantaj li epi vin jwenn mwen gen enpresyon, alò se yon enpresyon m gen se pa yon sètitid, ke moun yo pa t fòseman di prezidan ki egzèsis ke l ta pral fè a. Paske prezidan abitye pale nan asanble jeneral, li vini la oubi et orbi la nan tribin Nasyonzini epi l di diskou l epi l fini epi l vire do l l ale. Men prezidan, m gen enpresyon, pwobableman yo gen lè, prezidan an pwobableman kapab etone lè l wè moun yo ap fact check li. Sètadi prezidan fin li diskou l, li fin bay yon reyalite de Ayiti a, epi anbasadè ki la, reprezantan pèmanan ki la, lòt reprezantan peyi yo k la, yo di prezidan tande, ou menm w prezante sa w prezante a, men nou menm Lachin pa egzanp fè sa. Alò Lachin li menm akize dirèkteman dirijan ayisyen yo kòmkwa yo responsab pwoblèm ki gen ann Ayiti. Lafrans li menm fè fact check, Etazini fè fact check. Irland fè fact check. A la limit, m ap mande èske se pa Lend avèk le Mexique ki te pi favorab avèk Ayiti nan jan yo te pale avèk prezidan an, pase lòt moun yo, alò reprezantan Lafrans lan, e jan n te pale a prezidan an, sous ayisyen, sa pa ka fè w onè reyèlman jan reprezantan Lafrans lan te pale avèk prezidan an, paske e li pa t bèl. Pwofesè. Lè m di l pa t bèl la, li pa t bèl, li pa t tèlman bèl ditou. E se moun ki fè l pa bèl la, se Jovenel Moïse li menm ki fè l pa bèl la, paske Jovenel Moïse pa t gen repons a kesyon yo. Oubyen konseye l yo. Tout moun te dwe konnen y ap vini. Paske kesyon yo nan rapò la, kesyon koze Mèt Monferrier Dorval la, lanmò Mèt Monferrier Dorval la nan rapò la, kesyon ki konsène e dosye gang ann Ayiti a, Jimmy Cherizier, Barbecue, li nan rapò la. Donk, Se yon dosye k ap vini. Alò, se sa k fè m panse moun yo te mal enfòme prezidan an ki fè l al pale a, oudimwens prezidan an li menm te enpridan ki fè l al pale a, paske se premye fwa l al pale nan yon tip de seyans konsa nan Konsèy Sekirite a. Nan yon tip de seyans konsa nan Konsèy Sekirite a. Donk, se yon bagay ki pa abitye. Wi. E m ap gade reyaksyon Etazini ki pa t yon reyaksyon favorab. Ki jan, ki entèpretasyon, ki lekti ou menm antanke espesyalis nan relasyon entènasyonal, ki lekti ou fè de pozisyon ke Lèzetazini te genyen yè nan reyinyon sa avèk pozisyon abityèl oubyen dènyè pozisyon ke l genyen an, ki on ti jan sanble ke daprè anpil moun l ap soutni prezidan Jovenel Moïse, alò ke nou santi ke yè li pa t twò dous e avèk prezidan Jovenel Moïse? Ebyen jisteman paske prezidan Jovenel Moïse ap pèdi plim. Paske nan jan l ap jere manifestasyon k ap fè kont li yo, nan jan l ap jere pwoblèm ki gen kont li yo, ebyen l ap pèdi plim jisteman. Paske prezidan an fè, di yon bagay yè pa egzanp, mwen menm m t ap prepare yon entèvansyon pou prezidan, m pa t ap janm mete l. Lè m ap kalifye ke gen kèk gang ki degize an jounalis, gang ki degize an manifestan, nan moman ke moun ap mande m arete yon gang ke yo lye m avè l, ke gouvèneman ameriken pran sanksyon kont li e kont dè ansyen ofisyèl nan gouvèneman an, yo di ki se bòs gang sa. Sètadi fraz la on ti jan trè trè mal pase. Donk m pa t ap janm mete on fraz konsa nan on diskou de ce type. Paske la nous sommes à l'international e jeneralman kèlkonk lè w prezidan, ou se chèf de leta, ou pa al pale moun lakay ou mal deyò konsa non. Ou pa fè bagay konsa. Donk prezidan an t on ti jan ale fò. Ou wè sa m di w la, nan yon konferans de près ou ye an Ayiti, la w ap pale avèk de moun, se vre Lachin pa yon demokrasi, men Lafrans se yon demokrasi, Lèzetazini se yon demokrasi. Sètadi gen de pawòl ou lage, pa bliye jounalis gen pwoteksyon espesifik e pwoteksyon espesyal ke yon pakèt peyi ba yo. Ou pa lage ba yo konsa, volim nan te twò wo. E answit prezidan li menm, li pa t konn nan sa l vin pale pèp la menm ditou, piske prezidan gen yon limit de tan. Moun yo prepare yon entèvansyon, yo panse prezidan an se sou yon paj Facebook li ye, l ap fè yon live. Se pa sou yon paj Facebook prezidan ye, l ap fè yon live. Mèsi, pwofesè Fernando Estime. Dakò, mèsi. Babay. Se te pwofesè Fernando Estime ki s on espesyalis an relasyon entènasyonal ki t ap eseye fè nou konprann enpòtans reyinyon ki te fèt yè nan devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an e sitou avèk prestasyon prezidan Jovenel Moïse e kesyon jounalis la se yon kesyon ki ap debat pami jounalis yo, petèt ke n a genyen nan yon pwochèn edisyon kèk kòmantè lòt jounalis nan peyi Dayiti. E aktyalite a nan peyi Dayiti, ou toujou sou Lavwadlamerik, n ap emèt depi Washington DC, w ap swiv Randevou Enfo. Prezidan Repiblik la, Jovenel Moïse ankouraje pati politik yo pou yo prepare yo nan pèspektiv pwochèn eleksyon yo. ONI ap deja pwodui plis pase 4 milyon kat alòske KEP a deja lanse pwosesis elektoral la. Prezidan Jovenel Moïse fè deklarasyon sa a yè lendi a pandan yon vizit nan syèj sosyal Ofis Nasyonal Idantifikasyon Nasyonal la nan Petyonvil, yon repòtaj Yves Manuel. Prezidan Repiblik lan ki te akonpanye de minis jistis ak sekirite piblik lan, minis ki chaje nan zafè eleksyon ak relasyon ak pati politik yo, fè konnen genyen 4 milyon kat idantifikasyon nasyonal ki anrejistre nan Loni. Nan sa ki konsène pwodiksyon ak de nesans, kapasite pwodiksyon an triple Selon Jovenel Moïse, an 2 mwa jounal Union pwodui plis pase 400 mil, kontrèman ak 100 mil ki abitye pwodui chak ane. 4 milyon kat didantifikasyon nasyonal ki anrejistre. E pou on moun fè kat didantifikasyon nasyonal la, nou konnen byen gon kondisyon, sa vle di fò w gen ak de nesans, e se pi gwo pwoblèm ke nou te genyen. Anplis, prezidan repiblik lan soulinye Gen 286 pati politik ki anrejistre nan ministè jistis. Chif sa, selon sa l fè konnen, montre gen divès avanse ki fèt nan kad pwosesis elektoral lan. Jovenel Moïse envite lidè opozisyon an pou prepare yo pou eleksyon. P ap gen tranzisyon nan peyi an, daprè sa l fè konnen. E pèp la gon sèl kote l k ba w dwa a, se nan eleksyon. E ti pas kout ki pou fèt, mwen se yon sèl pas kout m ka fè. Yon pas kout bay pèp la. Sa vle di remèt li bagay li. Lè sa bagay la lou, li menm la chwazi moun paske ou wè se yon bagay m di ki lou anpil. La pa, mwen menm kote l ye a se la m pral kite l. Li menm se mèt li l ye, kounye a l pral chwazi w, ou menm ki deside pou vin dirije l. Jan m toujou di a, la se bòt nou. Koumanse nan fòmasyon, paske kanpay poko ouvè, men kòmanse fè fòmasyon atravè tout peyi a pou pèmèt moun yo kòmanse wè figi nou, yo kòmanse konnen nou. Bò kote pa l, minis ki an chaj kesyon elektoral ak relasyon avèk pati politik yo, Mathias Pierre, fè konnen li pral kontinye travay avèk Konsèy Elektoral Pwovizwa a nan lide pou prepare referandòm sou nouvèl konstitisyon an. Sou rès pwosesis elektoral la, n ap travay trè etwatman avèk CEP an, ki li menm se ògàn ki pou òganize eleksyon e nou menm nou la pou n fasilite tout bagay ki gen nan pwosesis la. Anndan pwosesis sa a genyen bèk, bed, te genyen de fòmasyon ki te fèt, te gen de preparatif ki te fèt e la nou nan faz kote ke yo pral ba yo fòmasyon piske rekritman yo fin fèt ki pou pèmèt yo avanse. Gen kòb ki debloke pou Konsèy Elektoral la pou li fonksyone an li menm e genyen, kankou nou te konnen l tou, pou ba nou asistans teknik ak lojistik anndan eleksyon an. Gon akò ki siyen antre Premye Minis lan e Nasyonzini, patikilyèman PNUD, kote ke PNUD se li menm ki pral ba nou asistans teknik. Deja li fè konnen Konsèy Elektoral la deja benefisye apui lojistik UNOPS, li kontinye ap fè fòmasyon pou bèg ak bèt atravè divès andwa nan repiblik la. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Donk, tankou nou kapab wè l, pouvwa ap poz, ap mete dè jalon pou l kapab reyalize eleksyon nan peyi a, tankou prezidan Jovenel Moïse pwomèt li devan tribin oubyen devan nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an. E pandansetan gen kesyon konstitisyon an ki toujou a lòdre di jou. Yon lidè politik, pwofesè Dieudonné Lhérisson, ki deja analize dokiman ki gen rapò ak pwojè chanjman konstitisyon ayisyen an, rekòmande pou Sena a toujou egziste kontrèman ak Komite Konsiltatif Endepandan sou elaborasyon manman lwa peyi a. Pwofesè Dieudonné Lhérisson, li l ap reponn kesyon korespondan nan Pòtoprens Renan Toussaint. Nou pa pou yo elimine okenn enstitisyon, nou opte pou yon konstitisyon ki dwe kreye ekilib, ki dwe kreye, ki dwe fasilite lamoni antre lè pouvwa piblik. Nou aplodi dè de men pou pòs premye minis lan li elimine nan nouvèl konstitisyon an, paske pòs premye minis sa a konn okazyone twòp twòp chantaj. nan palman an. Epi li konn mete prezidan repiblik la nan sitiyasyon pou l pa kapab respekte pwomès de kanpay yo. L ap ranplase pa yon vis prezidan. Nou pou li ranplase pa yon vis prezidan, men yon vis prezidan ke fonksyon ni, atribisyon l dwe defini nan kad nouvèl konstitisyon an. Nou pa vle se yon vis prezidan tou ki se yon maryonèt. Nou pa vle tou se yon vis prezidan toutan ki pral monte konplo pou jete prezidan an. Fòk atribisyon, fonksyon vis prezidan an li klèman defini. Se sa nou pwone, nou menm, nou pwone nan pati Planspa. Donk se te pwofesè Dieudonné Lherisson ki li menm fè yon pledwaye an favè Sena, paske daprè dokiman pap genyen Sena, li opte pou yon vis prezidan, menm jan avèk dokiman an di l, men li di ke fò atribisyon vis prezidan li klèman defini nan dokiman. Nou pral an pwovens, pi presizeman nan depatman Nò peyi a, ansyen prezidan Sena, Doktè Kelly Sébastien, bay divès rezon ki koz opozisyon an pa ka dakò ale nan eleksyon ak prezidan Jovenel Moïse pandan l rekonèt se yon vid jiridik ki fè yon altènativ enpòtan pa ka twouve pou rezoud kriz peyi a. Kelly Sébastien, yon repòtaj Yvan Martin Jasmin. Ansyen prezidan Asanble Nasyonal la nan peyi Dayiti nan 49 vyèm lejislati an, Doktè Kelly Sébastien bay plizyè rezon ki daprè li menm fè opozisyon politik la p ap aksèpte al nan eleksyon avèk prezidan Jovenel Moïse pou ane 2021 an. Daprè Doktè Kelly Sébastien, gen plizyè vid enstitisyonèl pandan l rekonèt tou se yon vid jiridik ki fè jounen jodi a opozisyon an pa ka twouve yon altènativ enpòtan ki fè opozisyon an pa ka rive debouche sou yon solisyon fas a kriz jounen jodi peyi a ap travèse jounen jodi a. Eleksyon an dwe pèmèt nou fè l nan kondisyon ki legal, ki pèmèt li jis. Men lè w gen yon prezidan, se li k ap deside pou lajistis. Lè w gen yon prezidan ki mete yon CEP ki pa menm prete sèman, lè w gen yon prezidan ke manda l fini, kisa k ba l pouvwa pou l fè eleksyon? Pa gen anyen la ki pou ba l pouvwa fè eleksyon. Se ke manda l fini, li pa gen ni tit ni kalite pou fè l. E se yonn nan rezon ki eksplike o nivo de lopozisyon, si n te vyolan, e m ap pale sèlman opozisyon, sosyete sivil la, paske se tout peyi a ki fè konsta, legliz katolik, pastè pwotestan, inivèsite, e federasyon dè bawo, tout moun sa yo, se pa sèlman lopozisyon ki di ke manda fini. Se atik 132 a tout moun konstate, yo gade l, e ou pa ka di m legliz katolik nan opozisyon, pastè yo nan opozisyon, inivèsite Kiskeya nan opozisyon, les universités américaines, les grandes universités américaines ki fè menm konsta, ou pa ka di yo nan opozisyon. Donk, sa vle di ke si manda w fini, ou pa gen ni tit ni kalite pou al fè eleksyon. Mentnan, kòm nou nan yon sitiyasyon ke konstitisyon an pa prevwa ranplasman e ke la solisyon se solisyon politik li ye, kounye a, nou pa gen pwovizyon nan men nou pou ka pèmèt ke ranplasman fèt imedyatman, e sitou lopozisyon e la sosyete sivil pa vle rantre nan yon sitiyasyon de vyolans pou ka pèmèt ke bagay, sitiyasyon sa fèt. Sa fè kounye a la, nou nan yon faz de konfizyon, men se langajman e se detèminasyon popilasyon an, sosyete sivil, aktè politik yo, kominote entènasyonal la ki kòmanse tou, paske dyaspora nou wè l, e pa sèlman dyaspora ayisyèn nan non, m ap pale de yon seri de pèsonalite o nivo Kanada, o nivo Etazini, k ap pwononse yo e ki fè menm lèkti de konstitisyon an. Donk kounye a nou nan yon faz kounye a, il fo ke nou retabli yon minimòm de nòmalite enstitisyonèl ki pou di kòman tranzisyon sa pral fèt, paske nou rive nan yon faz, daprè atik 134.2, nou pa gon prezidan ki konstitisyonèl, atik 134.3 di manda prezidan pa ka pwolonje, e dan lentèval, kòm nou poko ka jwenn yon solisyon politik, se sa k fè prezidan gon woulib ke l ap pran. Yon lòt kote, se chak jou nan Kap Ayisyen plizyè moun nan popilasyon an ap fè liy devan biwo Ofis Idantifikasyon Nasyonal la nan lide pou kapab retire kat idantifikasyon yo, yon fason pou yo kapab regle divès aktivite sosyal oubyen ranpli devwa yo kòm sitwayen. Yvan Martin Jasmin pou Lavwadlamerik, Kap Ayisyen. Mèsi Yvan, ou toujou sou Lavwadlamerik, l ap emèt depi Washington DC. Ou kapab swiv Lavwadlamerik sou tout platfòm yo, notamman ou kapab swiv nou sou Facebook, w ap gade la, VOA Kreyòl, e ou kapab swiv nou tou sou Instagram, sou Twitter, sou VOA Nouvèl. VOA Nouvèl se website nou an. E ou kapab swiv nou tou sou Instagram, tankou nou di l deja. Donk toujou rete branche e nou salye. Nou pral, n ap kontinye ale nan pwovens, kounye a nou pral nan Latibonit. Fowòm ekonomik ak sosyal sektè prive evanjelik la nan Gonayiv mande aktè politik yo chita pale pou ka jwenn yon solisyon nan kriz politik la. Yon repòtaj Exalus Mergena depi Gonayiv. Fowòm ekonomik ak sosyal sektè prive evanjelik la nan Gonayiv eksprime preyokipasyon l fas ak sitiyasyon sosyopolitik peyi an k ap vin pi grav chak jou pi plis. Selon konsta FESPEG, chirepit ki genyen ant aktè politik yo lakoz biznis pa ka fèt nan peyi a epi gen plis mizè, grangou, chomaj ak ensekirite k ap souke bil popilasyon an. Pou sa, prezidan FESPEG la, Mèt Remus Régis, mande pou tout aktè yo, kit sa ki nan pouvwa ou nan opozisyon, mete tout ògèy de kote epi chita pale pou ka jwenn yon solisyon nan kriz la. Forum économique et social du secteur privé évangélique Gonaïves, ki se FESPEG, ki se yon fowòm ki regwoupe antreprenè avèk pwofesyonèl, preokipe sa pa sitiyasyon sosyopolitik k ap travèse peyi a, kote aktè politik yo, ni pouvwa ak opozisyon, pa ka antann yo pou yo mennen bak peyi a. Sitiyasyon sa lakoz peyi a vin plis nan mizè ak nan grangou. Pa gen envestisman, pwofesyonèl e biznismann pa ka fè kòb. Nan sans sa, FESPEG ap mande pou tout aktè yo fè yon depasman de swa pou yo chita e defini yon altènativ, paske rapò de fòs la p ap itil peyi a nan anyen. Yon lòt kote, prezidan FESPEG la, Mèt Remus Régis, mande pou lapolis respekte dwa popilasyon an genyen pou l manifeste, pandan l denonse tou ensandi ki te fèt nan plizyè biwo piblik nan Site Endepandans la. Popilasyon k ap manifeste, se pou yo manifeste pasifikman. Pinga yo boule, ni kraze brize, jan sa fèt Gonayiv, kote ke meri, tribinal boule ansanm avèk anpil bwat leta. N ap mande ak lapolis pou li pwoteje dwa manifestan yo, ak byen piblik e prive. N ap mande ak tout sektè nan peyi a kontinye bwase lide, dyaloge pou nou te kapab jwenn yon konsansis pou soti peyi a nan twou kote li ye a. Prezidan Fowòm ekonomik ak sosyal sektè prive evanjelik Gonayiv la, Mèt Remus Régis, kwè divizyon p ap mennen peyi an kenn kote. Daprè li, dyalòg se pi bon mwayen k ap pèmèt nou jwenn yon solisyon konsète nan kriz politik la. Exalus Mergena, Gonayiv, pou Lavwadlamerik. Mèsi Exalus Mergena, ou toujou sou Lavwadlamerik, w ap swiv Randevou Enfo. Kounye a nou envite w swiv yon anons sèvis piblik Lavwadlamerik nan Washington. Mask mwen pwoteje w. Mask ou pwoteje m. An nou youn pwoteje lòt. Ann fè koukouwouj dèyè kowonaviris la ki kontinye ap fè dega nan mond lan. Atansyon pa kapon. Granmoun pa jwe. Mèt kò, veye kò. Donk se te yon anons sèvis piblik Lavwadlamerik nan Washington. E kounye a, aktyalite a nan peyi Etazini, administrasyon prezidan Joe Biden nan, enben li ap negosye avèk otaj yo, tankou nou te di l yè. Men kounye a nou pral rejwenn Jean Robert Philippe ki fè nou konnen ke Ayatollah Khamenei di ke enben gen posiblite pou li kapab gen plis anrichisman iranyòm nan moman ke administrasyon Joe Biden nan mande pou Iran respekte akò 2015 la. Jean Robert Philippe. Efektivman, Jacquelin, jodi a, ebyen, tansyon an ap ogmante ant Teheran avèk Washington sou nivo pwodiksyon iranyòm anrichi iranyen an. Lendi 22 fevriye 2021 an, ebyen, lidè siprèm iranyen an, Ali Ayatollah Khamenei, ajoute vwa l nan balans lan ki lage an dout sou avni antant nikleyè Iran 2015 lan ke Etazini te abandone an 2018. Lidè siprèm iranyen an, Ayatollah Ali Khamenei, deklare lendi 22 fevriye 2021 an, Iran kapab ogmante nivo pwodiksyon iranyòm anrichi l kèlkeswa bezwen peyi a jiska 60 pousan. Deklarasyon sa a fèt nan moman ti dife boule ant Etazini ak Iran ap kontinye sou avni antant nikleyè 2015 iranyen an. Televizyon leta iranyen an site pawòl lidè siprèm nan ki ta vle fè konprann pati ewopeyen avèk ameriken ki siyen antant lan itilize yon langaj enjis kont Iran. Iran pap sede anba presyon. Iran pap chanje pozisyon l. Selon responsab la, nivo iranyòm anrichi iranyen an pap limite a 20 pousan. Daprè akò nikleyè 2015 lan ant Iran avèk 6 pwisans mondyal, Iran te limite pou l pwodui iranyòm jiska 3,37 pousan. Sepandan, Iran rekòmanse pwodiksyon iranyòm ni a 20 pousan apre Etazini te abandone akò sa a sou administrasyon ansyen Prezidan Donald Trump lan an 2018. Pòtpawòl Depatman Deta a, Ned Price, deklare kòmantè Khamenei yo sonnen tankou yon menas. Pòtpawòl la ajoute, Nou pa pral reponn sou tèm espesifik. Sa n ap fè, se reyafime pwopozisyon ki sou tab la. Etazini gen volonte pou l rankontre Iranyen yo pou rezoud kesyon konplèks difisil sa yo. Lendi 22 fevriye a, Sekretè Deta ameriken an Antony Blinken reyitere pozisyon Etazini lè l fè konnen Etazini pare pou l retounen nan antant nikleyè Iran an si Teheran montre l ap respekte strikteman akò 2015 lan. Pandan yon vizyo-konferans sou dezameman avèk sipò Nasyonzini, nimewo 1 Depatman Deta a deklare Etazini kenbe angajman pou asire l Iran p ap janm posede zam nikleyè. Diplomasi se meyè fason pou atenn objektif sa a. Menm lendi 22 fevriye a, otorite iranyen yo mete fen nan akò enspeksyon tanporè Ajans Enèji Atomik Entènasyonal la te jwenn ak yo dimanch 21 fevriye a ke yo konsidere ilegal e ki mete an dout aplikasyon antant lan. Akò 3 mwa sa a t ap pèmèt yon kontinwite enspeksyon limite nan enstalasyon nikleyè iranyen yo. Palman iranyen an deklare gouvènman Prezidan Hassan Rouhani an te depase otorite l nan akò li jwenn avèk Ajans Enèji Atomik Entènasyonal la. Responsab Ajans Enèji Atomik Entènasyonal la, Rafael Mariano Grossi, deklare bay jounalis yo dimanch 21 fevriye a nan Teheran, antant pwovizwa a se te yon mezi pou anpeche rejim enspeksyon nikleyè a kraze an miyèt mòso. Ansyen prezidan iranyen an Abolhassan Banisa deklare sou Lavwadlamerik fraksyon liy di iranyen an ap kesyone lejitimite antant pwovizwa a pou make pwen pandan eleksyon prezidansyèl mwa jen k ap vini la a. Dapre ansyen prezidan an, fraksyon liy di a pa vrèman vle pou Etazini leve sanksyon ekonomik yo sou Teheran pandan 3 pwochen mwa yo akoz krent yo genyen pou l pa ede refòmis yo ranpòte eleksyon an. Yo prefere pèp la soufri kondisyon ekonomik malouk yo pou yo kapab rete sou pouvwa a. Kawtar Abu-Diab, k ap anseye syans politik nan Université de Paris, deklare li kwè ke lidè siprèm iranyen an ap eseye eksplwate sa l konsidere feblès administrasyon Biden nan k ap eseye anpeche demantèlman total akò nikleyè 2015 lan. Vwala Jacquelin, se konsa ke sitiyasyon an ye, se yon dosye ke n ap swiv pou ou e ke an moman opòten n ap vini avèk plis enfòmasyon sou sa paske se yon dosye k ap evolye e ke chak jou malgre ke administrasyon amerikèn nan di ke li dispoze retounen sou tab negosyasyon petèt pou yo wè si yo ta ka konvenk Iran pou l respekte akò 2015 lan, men mwayennan ke Iran bay garanti ke l ap respekte akò a, alò ke Iranyen yo di yo menm, yo mande pou ke kominote entènasyonal la ki gen nan tèt yo Etazini avèk lòt peyi siyatè yo, pou ke yo menm yo respekte pwomès yo te fè nan akò sa a, tankou leve sanksyon ekonomik yo e kòm obligasyon yo te gen, e lè sa a, sèlman lè sa a, ke Iran li menm l ap fè reponn avèk obligasyon pa l yo, Jacquelin. Mèsi Jean Robert Philippe sou dosye Iran e Etazini an, epi kèk nouvèl an brèf, enben gen prezidan Joe Biden ki rann omaj bay plis pase 500 mil moun, donk yon demi milyon moun ki mouri nan kowonaviris e prezidan Joe Biden nan okazyon sa tou pran angajman pou l pran swen de sa ki vivan yo avèk yon kanpay masiv de vaksinasyon. Epi toujou isit Ozetazini, Sena a kòmanse yon sesyon jodi a pou konnen sa k te pase vrèman 6 janvye 2021, lè foul moun sa te antre nan Kongrè a e kote feblès ki genyen nan sekirite a nan Kongrè a e s on kesyon tou ke Prezidan Joe Biden ap swiv tou e Prezidan Joe Biden jodi a rankontre avèk Premye Minis kanadyen an Justin Trudeau, yo pa rankontre, men yo te gen yon reyinyon vizyo konferans. Mezanmi, se te yon plezi pou nou te sèvi w. Pandan se tan, nou konnen gwo aksidan, se Tiger Woods ki fè yon aksidan terib nan Los Angeles, nan Kalifòni. Enben, kote ke l pran anpil frakti nan janm, li te nan sal doperasyon. Donk, yon sitiyasyon ke n ap swiv pou ou. Mwen se Jacquelin Belizaire, depi Studio 18, Lavwadlamerik nan Washington. A demen. Bonjou bonswa tout moun mèsi paske w tap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou non pam se fouco mwen prale map kite w nan bra papa Bondje paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w ba w lavi ak lasante.